Welcome back. Ou sou Fos a Papa Chay Will. My name is Brenner Iltis. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Jodi a, nou pral pale w kisa ki yon kidnapping. Ann ale. Kisa ki yon kidnapping? Depi ou bay manti, w ap fè vòl tou. Depi ou bay manti, w ap kidnape moun tou. Pou fè vòl, fòde ou bay manti. Pou kidnape moun, fòde ou bay manti. Trè senp. Pa gen diferans. Sa ou plante, se li ou rekòlte. Si gen faktori manti lakay ou, se nòmal pou rekòlte vòl ak kidnapin. Kidnapin soti nan baz ki se lekòl, ki pa gen edikasyon finans ditou. Se sa k fè ou bezwen bon edikasyon ak sekirite. San pa sa, w ap toujou rete yon peyi pòv. Trè senp. Gouvènman renmen lè tchòbòl pete, pou yo ka fè lè ak kach. Paske se mèt esklav k ap jere esklav. Yo pa gen anyen y ap pèdi. 99 pousan moun sa yo renmen bay manti anpil e san prensip. Bay moun ki pa edike a chwazi yon machin fatra oubyen yon liv, l ap otomatikman chwazi machin fatra a paske se fatra ki nan tèt li. Atansyon! Men gen kèk moun ki inosan ki vin arive ap soufri anpil akoz de 99 pousan moun k ap fè bagay negatif yo. Men reyalite a, Number one! Kidnapin soti anlè pou rive anba. Lè ou pa gen edikasyon finans e san prensip e renmen bay manti, w ap arive fè vòl e w ap arive fè kidnape moun tou. Depi ou renmen bay manti, moun sa ap arive fè nenpòt bagay negatif. Kit se gouvènman, legliz, sivil, medya, etc. Yon bagay trè senp li ye. Moun pa janm safe ditou nan peyi sa. Number two, edikasyon finans soti nan lekòl ak lakay ke yo pa ba ou a. Paske ou pa konn de lajan. Depi ou wè lajan ou pa okey. Ou renmen sezi, ou pa ka kreye pou tèt pa w. Sa soti nan fondasyon lekòl, men reyalite a. Number three, kidnapin vin tout sans nan peyi kreyòl sa. Se yon bagay ki la lontan, de jenerasyon an jenerasyon. Li pa fasil pou chanje. Pa menm eseye bay tèt ou manti. Kit se gouvènman, legliz ou sivil, depi ou pa gen edikasyon finans, ou pap ka jere yon dola. Tout tan se manti w ap bay pou pran lajan, sa se menm jan ak kidnapin li ye. Trè senp, pa gen diferans. Number four, Papa Chay Will toujou di w sa, Ayisyen gen pwoblèm skill ak pwoblèm edikasyon finans, plis yon pwoblèm tèt ansanm. Trè senp. Number five, pou bati ou kreye yon building de 300 etaj, ou sipoze gen yon bon baz. San pa sa, l ap arive kraze e plonje ak tout moun. Lekòl ta sipoze ba ou baz sa ki se edikasyon finans pou te ka rive rete solid. Men pa gen sa ditou. Number six, men reyalite ankò, akoz mank dedikasyon finans, ou renmen bay manti, fè gwo venn, rayi moun. Se sa k fè ou arive fè anpil bagay negatif. Number seven, poukisa ou renmen sezi lè yo pale w de lajan? Met tèt ansanm ak lòt. 20 fwa 50 mil egal a 1 milyon. 40 fwa 25 mil egal a 1 milyon. Yon milyon pa vle di ou milyonè. Ou sipoze gen pi piti 3 milyon pou rele tèt ou milyonè. Moun ki pa edike a, depi ou pale l de milyon, li gen anpil pwoblèm paske li pa ka kreye ebyen se la li vin gen ide vòl, kidnapin etc. Paske li pa gen edikasyon finans. Envesti pito ok. Swiv nou chak jou sou chanèl Papa Chay Will la pou ka pran edikasyon finans ou, pou ka envesti ak moun ki fè w plezi oubyen avèk nou Papa Chay Will. Please subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay will love you. Thank you.